Ok, alò, lopital ke yo mennen pwofèt Mackenson nan, sa ki alabaz de sa? Se yon malèz li genyen oubyen èske se bat yo bat li oubyen kisa li ye? Non, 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 non. Yo pa bat li. Ok. Polisye ki an gad lan, polisye k ap fè gad lan di m, li gon malèz kadyak maten an. Li tonbe. Ok. Li tonbe. Sa vle di li gon malèz kadyak, li asmatik, li cho. Donk li pa alèz, sa k fè talè a mwen pase kot paran yo, mwen di paran yo, mande mete yon medsen pèsonèl sou Mackenson paske avèk kanikil sa, avèk chalè sa, eta sante pwofèt la ka agrave. Sa di menm ou menm ki anndan radyo a fè cho, ale vwè yon moun ki nan gadavi, ki pa gen espas pou sikile, k ap fè 2, 3, 4 èdtan san vantilatè, san anyen. Epi ki pizè se a menm le sòl, l ap pran fredi, l ap pran chalè. Donk ou konn kondisyon de detansyon yo deja, m pa bezwen rakonte w. Donk deja sitiyasyon moun nan pa fasil. Donk mwen m ap di gen ijans paske leta de sante di doktè Mackenson s'est aggrave paske pou kounye a li lopital, yo pa vle nou di ki lopital pou de rezon de sekirite, men m ap konfime ansanm avè w, talè a n te dcpj, li lopital efektivman li tonbe, li fè yon malèz kadyak. Li fè yon malèz kadyak, yo mennen l lopital, dcpj gentan mennen l lopital oubyen responsab sante lopital la gentan mennen l lopital. Donk m espere yo mete medikaman ba li, fè yon doktè pèsonèl swiv li, e nou menm n ap mande Marc Justin pou degaje l, akselere ankèt lan pou defere dosye a pa devan pakè, pou pakè pran desizyon l ap pran, e nou menm kòm avoka, kabinè nou deja disponib e dispoze ansanm avèk kabinè mèt Palvin pou n akonpanye pwofèt la e poukwa pa fè limyè sou dosye. Pwofèt Mackenson endispoze mèkredi mèkredi swa nan men dcpj. Waw. E ke misye fè asmatik. Se pa bat yo bat li, e pa. E avoka nou, avoka nou pa an mezi pou l di nou si se bat yo bat li, men yo fè konsta deja, men konsta ki t al fèt la se te pou habeas corpus ke yo te fè konsta a. E avoka poko ka an mezi pou l di n si yo bat li, si se wonfle yo wonfle l anba kout baton, men sèl sa m ka di w se ke nou gen konfimasyon ke pwofèt Mackenson endispoze. An jedi, an palan de yè, yo mennen l nan enfimri. Yo te kenbe l sou obsèvasyon, okontrè, e PAF te gentan prezan fè prèske tout jounen an, pou yo te kapab asiste l pou si pou te ka kouri lopital avè l pou si sa te jere. Men pandan m ap pale avè w la, nou te an pale, nou te an pou pale ansanm avèk Mèt Palvin e ki ki ta ki nan dosye a, k ap mennen dosye a. Mèt Palvin di nou ke yo te gen pou te mennen l lopital pandan ke yo t ap tann li pakè tou maten an. Sa di ke yo te gen ant pakè e lopital pou te konn pou te al avè l, se swa t al pakè avè l, se swa t al lopital avè l, si l pa t twò grav yo t ap al pakè, men si l pi grav ke sa, se lopital yo t ap oblije al avè l. Ò, Prezidan Louko, nou te gentan alète lopinyon piblik, nou te di ke mesye a malad, li malad nan kè. Nou te di ke mesye a se yon moun malad li ye. Yo arete nèg la pou granmesi, nèg la se sèlman yon piblisite ke l fè, yo etabli lyen. Yo pa etabli okenn lyen ant li menm ansanm avèk konpayi a kòmkwa ke l se asosye. Yo wè klèman ke mesye a se piblisite, se yon kontra de piblisite ke l te genyen. Men afè ti dam sa k disparèt ke l te genlè wè ke pastè Mackenson, pwofèt Mackenson. Se yon trè bèl kesyon ke w poze, pwofèt. E, manke rele w pwofèt wi, to. Pwofèt, manke rele pwofèt la, pwofèt Louko, pa gen pwoblèm. Ah, tande, tande w di, ou gen pou antre, ou gen pou pastè kanmenm. Antoulèka, kanmenm, kanmenm. E ou gen ora ou sa, ou gen ora ou sa. Ok? E, Prezidan Louko tande, e se du sérieux la, ok? Demwazèl lan, pou fanmi demwazèl lan, yo di se disparèt li disparèt. Men pwofèt Mackenson te nan yon emisyon ansanm avèk Chérubin, li di ke demwazèl la mouri. Men ann serye kounya la, si pwofèt la ka konnen l mouri, se fò pwofèt la di kijan l fè konnen l mouri. Èske l te Èske se li ki touye l? Kisa bagay la ye? M panse ke omisid tande pwofèt lan, pandan pwofèt la te nan dcpj, yo tou al tande l paske li te fè yon deklarasyon parèy, poutan ke fanmi an di, m pa konn si fanmi an te pote plent non, men selon avoka yo fanmi an di ke yo pa wè pitit yo yo menm. Pwofèt Mackenson reponn, li di ke sa k fè l konnen ke demwazèl la mouri, e sekretè ke l ye, li menm si l fè piblisite tou nòmal ke li gen relasyon ansanm avèk administrasyon an. Men lè ke li gen yon vwayaj ke l konnen ki t ap fèt ki pa fèt, Li rele pastè ki te nan tèt ajans lan, ki nan tèt ajans lan, li rele pastè. Pastè di l ke sa k fè vwayaj la pa fèt, se paske sekretè a mouri. Men kijan l fè konnen sekretè a mouri? E yo tande l avèk avoka l, avèk kabinè mèt Palvin ki te asiste l nan odyans lan. E pou omisid, ebyen, e pa gen okenn repwòch ke yo fè ansanm avèk pwofèt lan, pa gen lyen ant pwofèt lan ansanm avèk demwazèl la ki pèdi lavi l la. Men, gen Morvan ki polarize yon enfòmasyon ki pa verite. Dayè, misye pote pri nan sa. Misye se yon nèg ki ekspè nan bay manti. Misye te an afè ansanm avèk yon premye sitwayen deja e ki te ba l chans. L al nan afè avèk Wendy Phel ki ale alekstrèm ke bon mwen mwen di kounye a m konprann Wendy Phel te gen rezon fè misye menm ap peye yon amann. Men kounye a la, misye al krache sou pwofèt Mackenson, yon sitwayen pezib, onèt e malgre nèg lan sitiyasyon difisil pou sante l, misye, men m gen enpresyon se aprè tout deklarasyon sa yo ke ka misye vin pi grav. Enben, fò m di w ke kabinè ki ap asiste pwofèt la, m ap pale de Mèt Palvin, Mèt Palvin di aprè dosye sa li menm li pral o Kanada pou l al pouswiv Morvan, pou Morvan di kote l jwenn enfòmasyon ki di ke pwofèt Mackenson se li menm ki touye ti dam nan. Reprann, reprann sa w di a la. Reprann, reprann sa w di a la, reprann sa w di a la, reprann sa w di a la. Mèt Palvin di mwen menm, aprè dosye Mackenson nan fini, li pral Kanada pou l al pouswiv Morvan, pou Morvan bay eksplikasyon kote l jwenn enfòmasyon sa. E Prezidan Louko, pou listwa e laverite, peyi a pèdi sexy ki te konn fè pwomosyon, ki te konn fè, m te ka di piblisite, si w wè pwofèt Mackenson konn fè piblisite a. Se bouch nèg tankou Morvan yo ki fè ke jodi a fanmi sexy pa gen sexy. Misye pa ka met nan tèt li, li te ka fè nou pèdi pwofèt Mackenson menm jan tou. Ebyen, pwofèt Mackenson, li endispoze nan men dcpj. E nou te di Mat Justin sa wi. Nou te di l atansyon ansanm avèk pwofèt la paske se yon moun malad li ye. Mesye a, li gen yon domisil fiks. Mesye a se yon moun piblik li ye. Li pa fè krim. Nèg la pa fè yon zak pou te kenbe nèg la. Ou te bezwen tande l. Ou te ka toujou rele l, li vin kote w nenpòt lè w bezwen l, ou jwenn li. Ou kenbe nèg la jiskaske nèg la malad nan men w. Jodi a men pwofèt la grav dcpj. Eske, eske Fils-Aimé ap kite pwofèt Mackenson mouri dcpj? Sa se kesyon nou menm nap poze. Eske Fils-Aimé ap kite pwofèt Mackenson mouri nan men dcpj pandan ke konstitisyon klè apre 48 èd tan mesye a te dwe wè jij li deja? E bagay sa fòl fini. Mwen menm m pral mande pou avèk kabinè pwofèt Mackenson. E m pral konvenk Pwofèt Mackenson sou sa tou pou yo pouswiv Mat Justin nan dcpj, pou yo pouswiv li paske l vyole dwa. Li vyole dwa e sitwayen an. E ou konn sa ki grav ankò e Louko? Dwa imen poko janm al gade Pwofèt Mackenson, pa janm al tande Pwofèt Mackenson non. Pandan ke dwa l vyole, vyolasyon flagant. Ou pa ou pat gon manda pou t arete nèg la, e dezyèmman e pat an flagrans ke w kenbe pwofèt Mackenson. Se sou baz plent, enben, se yon envitasyon mesye a te genyen. Nou pa ka arete l sou baz envitasyon. Sa pa fèt. E lè fini tou Louko Désir, e pa mèt Palvin non ki te kòmanse asiste pwofèt Mackenson, fò m di w sa. Yo pa arete okenn kliyan nan men avoka. Gon bagay ki pa di la, gon bagay ki, gon bagay ki pa klè la. Kijan w fè ke li nan men avoka l nan men yon kabinè pou yo arete l la? Sa mwen menm jiskaprezan m poko konprann li. M pa pral di avoka X, avoka Z. Men sof ke konplo sa, e, e, nou ap, nou, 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 nou kanpe anfas li, nou ap devye l nan men yo. Donk, ou panse ke se avoka, se premye avoka ki mete Mackenson la tou sa l ye la a? E Prezidan Louko, sa ki enpòtan pou nou, pou fanmi Mackenson, pou manman Mackenson, sa ki enpòtan pou nou, pou tiktokè yo, sa ki enpòtan pou ou tou, se sante Mackenson. E nou swete ke, nou swete ke pwofèt Mackenson li retabli e kòrèkteman, jan yo te pran l lan pou remèt nou l konsa. Alò, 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 mwen poze w kesyon, Bernard, fò w al chache konnen, èske se pa bat yo bat li pou l kapab, pou fòse l di, donk, sa l konnen? Èske se pa bat yo bat li, Mwen panse ke avan, avan aprè midi an pase, Prezidan Louko, mwen avè w nou toujou an diski, nou toujou ap pale, toujou an diskisyon. E m ap enfòme w paske fò m ba w tout enfòmasyon. E fò m di w ke habeas corpus lan fèt, m pral pataje òdonans lan avè w. Habeas corpus lan fèt, yo fikse l pou lendi. Ok, yo fikse l pou lendi. Se swa ke avoka yo te al chèche l oubyen dcpj te voye l. Jiska prezan se dcpj ki konnen èske l ap voye pwofèt Mackenson nan, men nou menm nou fikse, nou jwenn òdonans lan men dwayen.